Pa bliye m se nèg Meksik lan. Se toujou yon plezi pou mwen pou m kapab sèvi nou isi an nan Meksik de tout sa k ap pase sou fwontyè peyi Lèzetazini avèk Meksik. Nan videyo jodi an nou vin pale de gouvènè Texas la, an palan de Greg Abbott, ke li menm li jwenn yon antant avèk eta Coahuila nan peyi Meksik, yon fason pou yo kapab frennen pil imigran k ap plede rive sou fwontyè Texas yo. Yon lòt bò, apre tit 42 a, ebyen Mayorkas li anonse ayè dimanch lan, kote y ap lè yo fin retire tit 42 a, ebyen gen yon lòt tit k ap ranplase l ki se tit 8. N ap gen pou n pale de tout sa nan videyo sa. Yon lòt kote ankò, gouvènè Texas la kontinye ap voye bis ale nan Washington DC, kote nou konnen ke gouvènè sa li di toutotan ke Biden pa fè yon jan pou l frennen pil imigran k ap rive sou fwontyè Texas yo, chak kou imigran yo rive, l ap arive voye yo ale nan Washington DC, ki se kapital peyi a. Ou menm ki apèn tonbe sou videyo m yo, m ap mande w pou abòne avèk chanèl oubyen paj Nèg Meksik kote w ap gade videyo sa pou w pa pèdi pwochen videyo n ap pran pou n pot pou ou sou chanèl sa. Pa bliye videyo sa li patwone pa Tima Express. Tima Express se yon konpayi anlay ki la pou l sèvi w isi an nan Meksik nan voye minit bay fanmi w ki Ayiti avèk plis pase 240 peyi nan mond lan. Si w ta renmen vin yon ajan oubyen ou ta renmen vann oubyen achte an detay, ou kapab kontakte m nan nimewo sa ki se 9 32 9 9 7 7 6 4 ki se nimewo WhatsApp biznis lan pou kapab antre an kontak avèk nou. Nou pap pèdi tan, nou prale dirèk nan videyo a. Jan m te di l nan tit videyo a, gouvènè Texas la, Greg Abbott, li arive jwenn yon antant avèk gouvènè Coahuila ki nan Meksik. Kote nou konnen gouvènè, m te fè pòs sa deja sou paj Facebook mwen an, kote gouvènè Texas la ki t ap bay anpil presyon avèk Meksik pou te kapab frennen pil imigran k ap rive sou fwontyè yo a, paske chak semèn yo prèske rive nan 3000 imigran pa semèn. E pou l te kab jwenn yon antant avèk Meksik, nou konnen a chak fwa ke fwontyè yo gen pwoblèm pou yo bay, pou Meksik kapab ede yo sekirize fwontyè yo, yo toujou bay yon sòt de presyon ke kote yo toujou di ke y ap fèmen pon yo yon fason pou machandiz ki sot Meksik pa antre nan peyi Lèzetazini. Ebyen se menm sa gouvènè Texas la li menm misye fè la. E kote lè kamyon ki konn sot Meksik ki pot machandiz konn ap antre nan eta Texas, konn pase lib, kote te konn pa t konn pèdi tan lè yo konn rive sou nan dwàn nan. Ebyen, misye li menm pou l te kapab mete presyon sou do gouvènè Coahuila a nan Meksik, misye te oblije, e kounye a lè machandiz yo vini sot Meksik, ebyen misye te oblije tyeke machandiz yo grenn pa grenn, e yon bagay ki pran anpil tan paske anpil kamyon ap sot isi an ale nan peyi Lèzetazini, e lè w ap tyeke pwodui yo grenn pa grenn, genyen ki konn fè 2 jou nan wout, lè konsa pwodui an gate nan machin nan, e se sa ki rann ke gen kèk chofè ki t ap manifeste yon fason pou gouvènè Texas la te chanje ide pou l kapab vin jan yo te konn fè l pa avan an, pou yo kapab vin fè l konsa pou machin yo kontinye pase al depoze machandiz nan peyi Lèzetazini san pwoblèm. Ebyen, e gouvènè Texas la li te di pou sa fèt, fòk e gouvènè Coahuila jwenn, bon, siyen yon papye kote ke pou l di ke li dakò pou l ede frennen pil imigran k ap rive sou fwontyè e Texas yo, kote yo ta rive siyen yon papye e tèlman tèt gouvènè Coahuila a cho, misye pa kontakte okenn majistra okenn komin, pa egzanp tankou majistra Acuña l ap plenyen, li di kòman ke misye pran yon desizyon konsa ke san l pa konsilte okenn majistra nan okenn komin. Ok, yon lòt kote, jan m di nou an nan lòt, nan tit videyo a, apre tit 42 a, ebyen, yo anonse gen yon tit 8 k ap ranplase tit 42 a lè ke yo fin retire l. Ebyen, tit 8 lan, se nou pa byen fè kè nou sote. E konsa tou, gen pou moun l ap bon, gen pou moun li p ap bon, sa depan de kòman ou prepare azil ou. E nou tout konnen ke tit 42 a, lè l te la, lè ke yo parèt sou fwontyè a, ke yo te konn pèmèt ou ke yo depòte ou pi fasil san ke yo pa t menm konn pase devan jij. Ebyen, tit 8 lan li menm ki diferan, kote w ap kapab parèt devan jij, men se yon ajans imigrasyon, se pa yon jij, se yon ajans imigrasyon k ap resevwa w sou fwontyè a e k ap tande w. E si ou te byen prepare azil ou, ou konvenk ajans imigrasyon sa, ebyen w ap gen aksè pou w antre nan peyi Lèzetazini. E si ou pa t prepare azil ou tou, ebyen menm moman an, y ap tou pran w, y ap depòte w nan peyi w. Sa vle di ke pa gen, kòmsi m ta di w yo pral, p ap kite w vini, non, w ap antre, si azil ou te prepare a pa bon, y ap depòte w. Sa se toujou yon risk li ye, sa fè m gen yon ekip papye la e ACNUL te ban mwen, e nan mwa me k ap vini la, m ap kòmanse pibliye l sou paj la yon fason pou m montre nou kòman pou nou prepare azil nou, paske gen yon ekip de kesyon ladan ki vrèman enteresan, e m twouve l enpòtan pou m ta pataje l ansanm avèk nou sou paj Nèg Meksik lan. Jan m di nou an, tit 8 lan, nou pa byen fè kè nou sote, se sèlman prepare azil ou, e depi ke ou byen prepare azil ou, anyen p ap difisil. Sèl konsèy sa m te kab ba nou, anvan ke nou prale lè yo retire tit 42 a, e prepare azil nou, menm paske m konnen ke tit 8 lan, yo anonse l ap antre an aplikasyon le 31 me k ap vini la. Sa vle di ke tit 42 ap soti 23 me, e tit 8 lan ap antre jis 31 me k ap vini la. E rès jou trete yo, m pa konnen, m pa di nou al antre, paske tit 8 lan poko ap antre, m pa di nou sa. On lòt kote ankò, gouvènè Texas la, li kontinye voye bis ale nan Washington DC jodi an la, li sou sizyèm bis li, e jodi an la, e youn nan remak m toujou fè nan bis misye ap voye ale yo la, pa janm gen yon nwa ladan yo, se toujou Venezyelyen, Cubana, e se toujou moun sa yo misye toujou voye, men Ayisyen yo m pa janm konnen kisa yo fè ansanm avèk yo. Pa bliye, m se Nèg Meksik lan ki toujou la pou sèvi w nan Meksik. Ou menm, si w te renmen videyo a, ban m yon like, epi tou pataje l avèk yon pwòch ou, m ap toujou la pou m sèvi nou nan kèlkeswa sa t genyen isi an nan Meksik avèk fwontyè Etazini, m ap toujou la pou m anonse nou. Abòne, pataje.